Bonjou, bonswa tout moun. Bonswa lemond, bonjou lemond, sa depann de lè nou pral gade ti videyo sa. Alò, dizon se pa videyo non, se yon anons li ye. So, nou ka remake nou 3 chita la. Prezans nou aswè a se kisa l ye? M ap kòmanse pa prezantasyon dabò. Anpil moun toujou ap swiv mwen sou rezo a, Facebook, TikTok e YouTube. Alò, mesye sa nou gade, n ap gade la, se Pè Jak. Alò, se li menm ki jwe wòl granmoun nan sou Jak Gabriyèl 509. Alò, gen anpil moun ki kòmanse ap swiv li. E nou ka remake nou 3 chita, mwen menm se DG gwoup lan, prezidan, sekretè gwoup la. E alò mezanmi, e nou gen yon epizòd nou kòmanse lage. Alò epizòd la sou pati 3. Nou pral sòti pati 4 la. E pou nou, pati sa se t ap pati 5. Te gen yon ti pwoblèm ki koz ki fè nou pa t lage pati 4 la. Alò semèn sa pati 4 la ap sòti. Tanpri silvouplè fanatik mwen yo, m ap priye nou an gras. Ede m pataje videyo yo. Kontinye sipòte nou. Alò konsa Bondye ap ede nou. Nou pa vle lage nan lòt bagay. Se sa nou ka fè, se li pou nou fè. Lè yon jèn ap devlope talan li, se pa yon bagay ki fasil. Wout la pa dous, wout la difisil. Mwen priye nou an gras, ba nou sipò nou, ede nou konsa pou nou kapab rive kote nou dwe rive a. So, pataje epi kòmante, like. So, pa bliye abòne tou, paske se sa ki pou fè nou ba w love la plis tou, konprann? Epi n ap ede, n ap toujou travay pou fè kè w kontan e nan nenpòt jan sa ye. So, sekretè a. Bon, m ap mande pou nou chita sou ti chèz nou byen ba pou nou tann yon videyo k ap parèt, nou pral lage trè byento sou chanèl la. Ki se respekte pitit fi moun. E a byento. A byento.